frèt pa gen di, fòk non m toujou site. Pale pou m reponn ou, pou yo site. Ou vle yo site non Milova? Yes, chak jou. Gason k bandi, gason an si se fanm li pran, li pran fanm, fè konnen sa, li pa zanmi m, kòman l fè konnen m madan bandi. Y ap pale, men tande sa moun yo ap di, analize avan n repete. Yo fè konnen tou, yo fè konnen yo kenbe pitit, ou menm ou pa kenbe pitit. Sa ka rive cheri, jete pitit la kenbe li jete, men kòman moun nan fè konnen, piske moun nan pa t zanmi mwen. Humm. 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 90 pousan jèn fanm, 99 pousan jèn fanm Ayiti jete pitit. Lè yo tande yo di on moun jete pitit, ah! Yo jete pitit kòmsi m te vyèj. Konbyen pousan cheri? 99 pousan. Tout moun, gen jèn fi k ap kòmante anba bagay k ap di mezanmi, mezanmi se pa m te dwe jete pitit, se pa m te dwe sesi, se pa m te dwe sela. Pifò, wi, m ta di se sa. Pifò, yo jete pitit epi y ap kòmante. Ah! Antouka, m ap fè moun yo konnen, e pa jwe nan kòmantè yo, fòk moun yo pa gentan fèt, nou menm k ap joure a, nou menm k ap joure a, bon, e pa l ap itil nou, kòm Milova fèt deja. An bourik. Yii! Kèt, kounya fò m ta pran kèlke ti kesyon la, m pa vle zen an, ou wè jodi a la m pa vle zen, m pa renmen zen. M vle sosyal la jodi a. Milova, kòman w panse pou ta ede moun ki, timoun ki nan lari, timoun defavorab yo? Ann pale, kòman w panse w ka ede timoun sa yo? Èske w pa konn fè ti don, bay moun manje, timoun ki pa, ann pale de timoun sa yo nan lari yo. Wi cheri, se sa k te deranje youn nan kraked rezo sosyo yo, paske m te di m p ap ede moun ankò. M pa t janm te konn di sa. Gen anpil jèn sou WhatsApp mwen m konn ede, m konn ap voye kòb ba yo pa moncash, m pa konnen yo ni nan pit ni nan piti. Lè yo ekri m, yo gen pwoblèm lekòl, yo gen pwoblèm 2000, yo gen pwoblèm 1000, m voye yo ba yo. Paske mwen menm m se yon moun ki gen bon kè. Jiske gen yon moun m konn ede ki te gen yon ti pitit ki te malad, m te voye yon kòb ba li pa moncash. Moun sa tèlman di m betiz anba yon paj lòt kan yo lè m te di konsa ke Strong pa rive sou mwen an. Kounye a, lè m al klike, paske m konn mete foto moun sa sou pwofil mwen. Tèlman m te gen kè sansib pou li, m di chak mwa lè YouTube peye m, m ap wè si m te ka ba l omwen yon ti bagay, menm lè l pa anpil. M te konn fè efò a. Lè m al sou, lè, kounye a gon lè m mete foto l, gon moun ki di, Oh! Ou jan tifi sa joure, men moun nan ekri m mesaj la lontan. Ou konnen m gen anpil mesaj, m pa janm wè. Epi yon lè pandan m ap gade sou Instagram, m di m raple m yon non konsa. Anba yon bagay Strong yo t ap joure m. Kounye a lè m klike sou li m wè e demwazèl la. Tout mesaj Instagram nan la. M te ka pran foto l, m kole avèk mesaj, avèk transfè m konn fè pou li. Sa se bagay kokorat. M p ap janm fè l. Li bloke, m bloke l, depi lè sa m di m p ap janm fè sa ankò. M di si m ap ede yon moun, m ap ede yon 10 moun, donk m ap fè tout moun konnen mwen ede 10 moun. Èske w konprann sa m di w la? Tankou gon ti pitit nan casting nan jodi a ki gen 16 ans, donk li pa ka jwe. Tout sa yo fèl li pa ka jwe, yo voye rele m. Lè m ap pale ansanm avè l, m di sa w gen, eksplike m. Li di m, manman l mouri, papa l mouri, li ka yon matant, donk li gen 16 ans, li te gon ti mennaj, e ti mennaj la ki t ap peye lekòl pou li. M di 16 ans? Ki klas w ap fè? Segond. Yon timoun 16 ans k ap fè segond. Li plen avni devan l. M chwazi peye lekòl pou li. Li pa ka jwe, mwen menm m chwazi. M pran. Kèt m pa vle fè zen an non moun. Ey blan di konsa, ey blan di konsa l anba li menm li anba live la se zen l vin dèyè. Ey blan di depi pa gen zen l pa la. Son ti zen l vin dèyè e bal ti zen an pou l ale. Wè wè live la m gentan elimine l. M pa kenbe l. M pa bezwen live sa yo m al mete sou YouTube mwen. Gen moun ki panse e m fè live se pou fè zen pou m ka mete sou videyo YouTube. Non, m pa ladan l. Ou konprann? Se just pou m fon ti live pale de bagay m pa bezwen. Se pa zen sa yo m bezwen. Meldina ça va? Ou menm pitit. Milova ann pale cheri, ann pale de bagay ki trè enpòtan. Milova, kòman w panse Ah, m wè Fednaelle la, m ta renmen pran Fednaelle avè Milova, di Fednaelle ret la. Kòman w panse pou ou menm avèk staff MK Agency ta panse pou n t al bay kèlke moun nan lari manje, moun defavorab yo, m pa nan bay voye kòb kach ap bay moun. Moun defavorab yo ba yo yon ti kòb bay, al bay ti manje, bay. Lè w di moun nan lari, moun nan lari yo pa bezwen manje non men, moun nan lari k ap mande yo men, yo bezwen kòb pou yo fè komès. Pito w di nan prizon, prizon fanm, moun ki bezwen bagay. Donk moun nan lari yo, timoun Chandmas yo, ou te mèt ba yo manje, y ap toujou fè sa y ap fè a. Konprann? Èske w pa ta Èske pandan se tan ke ou di medam ki nan prizon yo, ou pa ta panse pou yon jou ou ta pote de kotèks, fon yon jès nou menm medam yo, nou fon jès avèk yo. M kwè 2015 ou 2014, m te konn fè sa, lè sa e te ansanm avèk Belo, m pa konn si w konn Belo, Belo atis. Yep, oh. Chak 14 fevriye, m te konn avè l. Non, kounye a e te a Belo. Sa vle di ke mwen m vle ke. Wap moute live pou mwen dèyè sa Fedna di. Jodi a m fè zen avèl li di lap moute live pou mwen. Di Fednaelle konsa. Nou pa gen sa bebe. Bon, m bezwen Fednaelle wi. Non, mande si lap reponn. Non e bon paj Fed la. Fednaelle si wap moute dim si wap moute m bezwen w. Si Fednaelle ap moute m bezwen Fednaelle pou kelke kesyon pou m ka pran live pou Milova tounen pou m pran Fednaelle. Fednaelle reponn wi ou non wap pran apèl la.